Ok, thank you. Bonjour tout le monde. M ta vle, anvan m kòmanse entèvansyon m lan, remèsye asistans lan ki la avèk nou pou pataje refleksyon ke n ap kondwi jodi an e alimante deba de manyè a ke nou pwis, nou kapab byen konprann pwoblematik sektè lojman an Ayiti. E avan m antre nan vif sijè a, m ta renmen fè yon ti kontèks dans lequel ke Ayiti twouve l aprè seyis 12 janvye 2010 la. E kèlke, m ta di kèlke zè, kèlke jou aprè katastwòf lan, nou retwouve n avèk 1 500 000 moun dans les camps de fortune disséminés un peu partout à travers la zone métropolitaine. E sa, fò konprann li trè byen. Moun yo te un peu paniqué, puiske gen plizyè enfòmasyon ki t ap sikile, fò moun pa ret lakay, puiske te gen replik. Donk moun yo te gen yon pè ble de retounen lan kay kote yo abite an. Epi, wè a sa tou, ke moun yo t ap viv de katastwòf, ou yo wè anpil moun mouri, anpil kay kraze. Donk sa te bay moun yon sansasyon de ensekirite, ou yo tout te mete tèt yo ansanm, y ap viv ansanm lan yon zòn san enfrastrikti, san sèvis, san anyen ditou. Par la suite, kominote entènasyonal la reyaji. Nou resevwa yon èd masiv d'urgence. E fò m di nou tou ke lè èd sa a vini, nou menm ann Ayiti, nou pèsevwa l kòm etan se yon apui, se yon asistans y ap bay Ayiti ki frape pa yon katastwòf. Alò ke nou pa t rann nou kont ke se yon pwosedi ki aktive otomatikman dè ke gen yon katastwòf ki rive dan lemonn. Sa nou pa t konnen. Donk nou konprann ke moun yo vin ede epi tout moun kwaze bra yo, nou asistans, n ap tann ke yo vin avèk èd la. Yo, evidaman, gen anpil òganizasyon entènasyonal, des ONG ki espesyalize jisteman dan la repons o dezas, ki vin avèk bokou de materyo, yo vin avèk dlo potab, yo vin avèk nouriti k ap delivre gratitman a popilasyon ki te lan kan yo. E fò nou di tou, fò nou byen konprann mantalite ayisyen an. Ayisyen an se yon pèp ki trè endividyalis. Nou poko vrèman, m ta rete devlope kilti ou n ap panse pou yon kolektivite. Se yon pwosesis ki pral pran anpil tan. E dayè, w ap remake l trè byen, ke Ayisyen an toujou wè tèt li dabò, anvan l wè lòt la. E w ap wè se egzakteman mantalite sa n gen ki fè n nan sitiyasyon sa a, ou chak moun ap eseye degaje tèt li kou mèt Janjak pou l kapab gon kote pou l rete, menm si Leta pa entèvni, paske li menm li pa gen nosyon Eta poko vrèman etabli lakay nou. Donk sa k pase? Gen anpil òganizasyon ki di ke etan done gen anpil moun ki pa gen kay, donk fò yo devlope des programmes de construction oubyen de mise à disposition de shelter pou moun yo. Donk te gen anpil kòb alepòk, donk gon pwogram ki vini, yo fè anpil shelter. Gen des millions de dollars ki depanse, yo konstwi des maisons, yo enpòte des matériaux, yo bay prèske tout, anpil moun abri pwovizwa. Yo tèlman t ap bay abri, gen de fanmi, papa resevwa yon ti kay, manman resevwa yon kay, timoun nan resevwa yon kay. Ou gen nan menm espas la, twa kay kole. Paske se te kòmsa yon fason yo te wè repons lan, bay moun yo yon kote pou yo rete. Efektivman, c'était vrai, dans la mesure où efektivman, chaj emosyonèl alepòk la te tèlman entans, ke pa t gon sòt de planifikasyon. E apre katastwòf sa a, Leta s'est retrouvé complètement démuni, li pa t ka, li pa t gen kapasite pou l te ka oryante jisteman èd sa a ki t ap vini. Donk, Leta, en un mot, li kite yo fè. Donk, pa t gen okenn kowòdinasyon, e se sa k vin bay rezilta sa a. Jwenn a sa tou, gen anpil fos rimè ki t ap sikile. Etan done yo t ap eseye, yo t ap, kòman rele sa, kòman m ta ka di sa la a? Fè relve de tout moun ki t ap viv nan kan, gen de rimè k ap sikile, monchè, si yo pran non w, se yon kay yo pral ba ou. Gen de moun ki sot nan pwovens ki vin etabli yo nan kan yo tou. E se konsa ou wè gen yon bann kan k ap pilile, tout moun lan espwa, non sèlman yo pa peye dlo, yo pa peye elektrisite, y ap ba yo manje, e yo gen yon espwa yo pral gen yon kay. Sa se 1. Dezyèm autre chose ki vin genyen ankò, se ke nou konnen ke Leta ayisyen se yon Leta ki au fil des ans li vin afebli. Sa se pa kounye an, depi apre la chute de la dictature, avèk tout gouvènman ki pase a, nou pa janm rive met, kreye ce qu'on appelle un État fort. Malgre nou fè yon konstitisyon ki rekonèt jisteman le droit au logement pour tous, Men Leta pa janm reyisi mete kad la ki pèmèt jisteman ke Ayisyen kapab gen aksè a yon lojman desan e abòdab. E je crois, m kwè ke pwofesè li te byen kanpe kontèks la lè l te di ke efektivman, avèk dekapitalizasyon monn riral la, tout moun kounye a vin ap rantre lan Pòtoprens, pa sèlman lan Pòtoprens, lan vil ki gen des infrastructures et des services à la recherche d'emploi. Donk, etan done ke yo pa gen aksè a fonsye an, lan pati ki te, je dirais, irbanize an, teren an tèlman chè, moun yo al etabli yo lan periferi vil yo. E w ap remake, lan tout vil w ap gade ann Ayiti, chak fwa pou w antre lan vil, se lan yon bidonvil ke w pase. E li pa anoden. Se paske jisteman, pa gen aksè a fonsye, Leta pa janm planifye. Donk moun yo degaje yo, yo menm pou jwenn yon ti moso tè, pou yo mete yon ti kay sou li pou yo viv. E kòm jisteman moun yo pa gen yon refleksyon ki fèt an pwofondè, Leta toujou absan, moun yo òganize yo pou chak mèt kare okipe. Yo pa kite okenn vwa de penetrasyon. Se chak moun k ap rele lòt, monchè, m jwenn yon ti tè nan Pòtoprens, ou mèt antre, ou ka degaje w. Epi, ou vin gen yon enfòmalite ki devlope nan tout peyi an, w ap wè, paralèlman avèk katye ki, antre giyimè, irbanize yo, ou gen tout yon ansanm de bidonvil ki antoure yo. Poukisa? Se paske moun yo a la recherche d'emploi, e le pli souvan moun ki gen revni ki kapab peye anplwa kòm de menajè, moun nan pou l pa peye transpò la, li vin etabli l pi pre moun k ap ba l travay la. W ap wè Petyonvil, Jalouzi, m ap pran kòm egzanp, piske yo pale de li. Poukisa moun yo vin nan Jalouzi? Jisteman paske anpil moun ki gen revni, ki gen mwayen, k ap bay travay, se nan Petyonvil yo rete, ki an prensip ta di yon zòn huppée de Port-au-Prince. Donk, yo degaje yo, yo skwaterize tout mòn lopital la, ki yon zòn rezève, ki te plen pyebwa, e yo etabli la. E dayè, mo jalouzi a, li pa anoden tou. Paske pa bliye, te gen yon bidonvil ki te devlope il y a quelques années, se Site Solèy. Anpil pwoblèm pase, pwoblèm politik, gen anpil moun ki kite Site Solèy, ki monte al, pou des raisons de sécurité, al etabli yo nan katye a. E ou konnen Ayisyen, li toujou renmen konpare l a moun. Epi kòmsi, a, mwen menm se Petyonvil mwen rete. Donk, yo vin bay bagay la yon konotasyon, se jalouzi w ap fè, epi non tou rete. Se jalouzi. Donk, sèti w ap gade, kay mwen gen Petyonvil la, pa menm jan avèk kay ke w gen nan Site Solèy la. Donk, toujou gen antagonis sa. E sa, se de bonne guerre, se mantalite nou ki konsa. I speak too fast? Pale yon ti, ah, ok. Yon ti dousman. Paske pa pran tan pou tradui tout sa w di. Parfait. Donk, jisteman, donk, se sa ki esplike tout pwoblematik, tout kriz ke n ap konfwonte aktyèlman la. Toutalè a, gen de entèvenan ayisyen ki poze pwoblematik ke n ap konfwonte nan afè kan ki te etabli apre seyis lan, afè lojman, moun yo pa gen aksè a lojman. Efektivman, gouvènman an te retwouve l nan yon sitiyasyon, ou bon kite yon statu quo, kite bagay la konsa, avèk tout ce que ça konpòte kòm pwoblèm sosyal, paske gen de kan egalman, se te de repè de bandi yo te ye. E poukwa? Se paske li te pi fasil ke lè yon bandi fè yon ak, l al kache l nan kan an, paske kan an trè difisil pou jwenn li. E sa, se yon taktik, m ta di klasik. E paske moun nan, li reflechi menm jan ak tout moun. Li di, monchè, lè m al kouri vòlè moun nan, depi m sove, se nan kan m ap gaye kò m. Yo pa fouti jwenn mwen. E se de bonne guerre. E dans toutes les sociétés, nou konnen, toujou gen bandi, le banditisme existe, même dans les sociétés les plus développées. Donk, Ayiti pa echape a règ sa. Evidaman, vu pauvreté urbaine ki genyen an, m pa ka di gen anpil bandi an Ayiti. Gen de moun ki adone a des banditismes, à des actes de banditisme. Men popilasyon ayisyèn se yon popilasyon ki toujou an prensip ap lite pou vi l. Se yon struggle for life an pèmanans. Ou, menaj ayisyen ap goumen, l ap voye timoun li lekòl, l ap viv dans de meilleures conditions, men nan tèt li, li konnen ke si pou m sòti nan sitiyasyon sa a, se pitit mwen m ap bay yon edikasyon k ka pèmèt mwen sòti. Se pa ke l pral fè banditis. Gen de moun ki, de par nature, yo adone avèk jan daktivite sa yo. Donk, gouvènman an te retwouve l nan yon sitiyasyon, oubyen w ap kite bagay la konsa, oubyen w ap pran de mezi. Or, yon Leta, li responsab. Donk, ki sa l fè? Li monte yon pwogram ki rele 16-6, li di l ap gade dans quelle mesure l ka fè moun k ap viv lan kan yo retounen lan katye yo t ap viv lan. Paske, fò w ka pran kontèks sosyal ayisyen an, tout bidonvil yo, se moun yo k konstwi kay yo. Yo konstwi kay yo avèk materyo de rekipèrasyon. Yo degaje yo, yo konstwi lannuit pou eseye chape a otorite piblik yo, paske pa gen kontwòl. E an menm tan, y ap konstwi san nòm, avèk dè ouvriye non kalifye. E se sa k esplike katastwòf 12 janvye a. Mentnan, Leta di, mentnan, pou m adrese pwoblematik sa, yon pwoblematik ekstrèmman konplèks, il faut que d'abord mwen fè yon refleksyon estratejik. Kisa l fè dabò? Apre achèvman manda CIRH la, li kreye UCLBP avèk yon manda trè klè. Dabò, se kowòdone jisteman ansanm entèvansyon ki t ap fèt pa lè ONG sou teritwa nasyonal la pou eseye apòte yon repons a pwoblematik la. Dezyèmman, se pwodui yon refleksyon de manyè a pwopoze yon politik piblik de lojman. Nou fè yon refleksyon a lentèn, nou te di ke, men lojman se yon eleman de la planification urbaine. Ou pa ka konstwi lojman si lojman pa enskri nan yon kad. Si dabò ke Leta pa mete yon espas òganize, vyabilize pou pèmèt fanmi ayisyèn nan ki ap konstwi kay la, kòmsi otokonstriksyon se mòd de pwodiksyon dominan an Ayiti, sa l fè lan bidonvil, sa l fè Site Solèy la, li ka fè l nan yon zòn ki deja amenaje. Ò, se refleksyon sa a ke Leta fè, li sòti avèk politik nasyonal di lojman ki mete aksan alafwa sur la planification urbaine et l'incitatif au logement. Mwen wè lojman dans sa globalité, y compris le logement social. Paske lojman sosyal la, gon antrepriz efektivman kreye depi 1982, se l'EPPLS, Entreprise Publique de Promotion des Logements Sociaux, ki te gen pou manda jisteman akonpaye fanmi a fèb revni yo a gon lojman. E EPPLS mete an èv bokou de pwogram ki te finanse pa la Bank Mondyal, pa la BID, a lepòk dè zane 80, ou efektivman, yo te vle apòte yon repons jisteman a povrete urbaine ki t ap sevi nan plizyè peyi soudevlope, kòm lè peyi d'Afrik, e Ayiti pa te chape a sa. Gen anpil, KfW, tout moun finanse dè pwojè de lojman, men sur l'approche site sèvis, site and services. Men a lepòk, lide se te de bay moun yo yon ti bout tè de 50 mèt kare, epi kite moun nan konstwi pou kont li. Donk, par la suite, lè yo vin, lè jisteman èd la vin pa bay ankò, moun yo vin livre a yo menm, tout entèvansyon sa yo, katye sa yo, ti devlopman sa yo vin tounen de veritab todi. Ou efektivman moun yo pa peye redevans yo, paske antretan yo vin bokou pli pòv, yo pa gen revni, paske pa bliye gen yon grann franj de la popilasyon ayisyèn k ap touche mwens de 2 dola pa jou. Ò, avèk yon revni parèy, ou pa ka gen aksè a lojman. Lojman se pa kòmsi m ap achte yon telefòn, m ap achte yon machin, m ap achte. Fò w wè l kòm etan yon pwojè ke yon menaj genyen pou l kreye yon twa pou li menm avèk pitit li. E se konsa Ayisyen yo wè l. Donk, ki sa k pase kounye a? Aprè seyis lan, Bank Mondyal, USAID, BID, fè de pwojè de lojman. Men sa yo fò w konsidere yo avèk tout limit yo. Se de pwojè, se yon apwòch pwojè. Yo eseye idantifye de zòn pou yo fè sa qu'on appelle de petits villages aménagés. Evidaman, kòm yo pa t gen anpil resous, tout resous lan deja pase nan repons imanitè la, yo mete aksan sur les réseaux, les voies et le logement. Tandis ke yo pa konsidere aspè sèvis lan, a savwa alimantasyon an o potab, elektrisite. Paske sèvis sa yo, Leta konsidere se de sèvis ke fò moun nan ka peye l, ò moun nan pa gen revni pou l peye sèvis lan. Donk, menm si ou ta konstwi 1 milyon de lojman an Ayiti, li p ap dirab paske moun nan pa gen revni. Ce qui veut dire quoi? Ce qui veut dire fò w ta mete an plas d'autres politiques publiques, comme des politiques de création d'emploi, pou ogmante nivo de revni moun yo, de manière à pouvoir moun yo gen aksè a yon lojman, yon lojman desan e abòdab. Or, an Ayiti, sipèfisi mwayèn lojman moun ap, se 12, 15 mèt kare. Gouvènman pran yon inisyativ, li fè le village de Man Casimir, au pied du Mont Cabri. Evidaman, ou gen dwa kesyone pwojè a. Men se yon apwòch pou te montre ke efektivman, ou kapab viv nan yon kad bokou pli adekwa. Ou gen alafwa sèvis de baz yo, ou gen lojman, menm si lojman yo, gen de moun ki konsidere kòm etan de lojman ekstrèmman piti, 32 mèt kare. Men pa bliye ke moun sa yo ki te lan kan an, se de moun ki t ap viv dans des espaces de 12 mèt kare, san enfrastrikti, lan yon pwomiskwite tèl ke, m pral ba nou anekdòt, lè nou kòmanse ap, dizon, rekrite moun, seleksyone moun pou ka gen aksè a lojman, nou te gen apeprè 1280 ki poko fini. Nou resevwa 9000 demann e kritè nou te mete pou moun yo gen aksè a lojman, se dabò fò w te afekte pa seyism lan. Dezyèmman, fò w te dispoze yon minimòm de revni, minimòm pa mwens ke 7000 goud, sa di kritè yo te la, e fò tay fanmi lan pa depase 5 pèsòn, paske nou te teni kont de sifas abitab la tou. Donk, sa k pase, lè nou kòmanse ap anmenaje premyè fanmi yo, evidaman, sa se fè patou lon pwojè, toujou gen dè eleman manipilatè. Paske lè prezidan sa ap inogire, li te di ke se on pak sosyo-lokatif li kreye la. Moun yo te vle ke prezidan an ba yo kay la. Men n te di, men, kòman m fè ba w kay la? Paske sou ki kritè m pral mete pou m ba w kay la, m pa bay entèl kay la? Donk, amwens ke nou ta fè yon gwo lotri nasyonal, epi nou fè moun vin tire biyè, epi wa gen, moun la a sòti, wa gen lojman. Men si ou pase kritè la, donk ou dakò ak kritè la, donk il fo ke w respekte li. Or, a lepòk, nou te di se 2500 goud le mwa ki te le lwaye. Paske nou te di kareman omwen tyè revni moun ap touche a, l kapab peye lwaye a. Dotan pli l ap gen sèvis de baz yo. Men, il arrive que, efektivman, gen des éléments manipulateurs ki te di prezidan se kay la l bay. Nou pa fèt pou peye lwaye. Donk, te gen de chwa ankò, oubyen ou te kite bagay la konsa, ou pèdi lotisman, oubyen Leta aji. Donk, c'est ainsi que nou esplike moun yo, nou fè des séances de formation avè yo, des focus group pou nou esplike yo ke pwojè n gen la a, se pa yon pwojè kouwè pwojè ki te fè pa BID oubyen pa USAID dans le Nord ou kòb kominote entènasyonal yo te di ke se bay yo bay moun yo kay la. Men se te yon repons imanitè a seyism lan. Sa, se pa yon repons a seyism lan. Se te lide, se de montrer un exemple d'espace aménagé. Où efektivman, ou ta gen yon pati nan popilasyon ki kab viv. E nou ta ka replike l. Lè m di replike l la, nou fè kay la, men nou pa t oblije fè kay la. Men se te pou montre kòmsi lè bagay la fini, men ki aspè l ap genyen. Donk, menaj ki aktyèlman lan vilaj la trè kontan de li. Dayè, gen anpil moun k al entèvyouve moun, yo di, monchè, jan m t ap viv anvan lan tant lan avèk sa, se de bagay diferan. E gen de moun ki di nou tou, monchè, mwen menm m te konprann se Site Solèy m t ap kite fè la ankò, wi. Paske gon bann moun ki t ap pede vin met dezòd la, yo byen kontan y arete l. Donk, ce qui veut dire que popilasyon an konsyan tou. Paske gon anekdòt mwen pran, lè gen lè w di Leta, lè moun ap viv, moun nan fè yon chwa, li fè kay li, l ap viv nan kondisyon difisil ke w konnen an. Leta di, bon, m ap pran w la, m mete w la. Moun nan ka di w kanmenm, men kot pisin nan? Non sèlman w ba l kay la, men li mande w, men kot pisin nan? Paske, jisteman, se pa yon inisyativ pèsonèl. Nou te di, bon, le mieux, c'est que il faut que l'État mette en place un cadre de manière à attirer investissement privé an pou l envesti nan lojman. Leta t ap vini avèk ce qu'on appelle les infrastructures, vyabilize teren an, fè plan parselè la, e kite jisteman sektè prive an konstwi kay yo, ki kab de kay ke moun nan gen dwa achte, oubyen ki kab de kay ke moun nan kapab lwe. Men pwoblematik lan tèlman imans, tèlman enòm, kounye an, gouvènman an kounye an ap, m di, fè de petites victoires, men ou poko rezoud pwoblèm lojman. Pwoblèm lan se yon pwoblèm ki pral rezoud a trè trè lon tèm. Donk, yon pèspektiv ou pou abòde kesyon lojman an nan optik de planification urbaine, ou oblije repanse l'urbanisme en Haïti. Or, se sa k pa t janm fè. Efektivman, gen yon kad legal ki egziste sur la planification et l'urbanisme, men li pa janm respekte. E ou rann li byen kont, gen yon presyon enòm tèlman sur la ville, vil la tèlman atraktif ke plis moun ap anvi vin nan vil lan. Dayè, gen de ankèt ke Institut Haïtien de Statistique et d'Informatique mennen ki montre ke de 1980 à 2012, le taux de croissance urbaine pase de 43 à 48% e tandans a la hausse. E yo remake, lè yo fè yon pwojeksyon, ke an ane 2050, n ap gen 72% d'urbains. Mentnan, se mentnan qu'il faut poser le problème et apporter des réponses, paske gon lè fò w kab akeyi moun sa k ap vini, k ap vin kanmenm e k ap konstwi, k ap skwatterize tè. Mèsi. Ok. Bon.